Nou di Bondye mèsi lefè ke n ap konprann kisa sa vle di, poukisa Bondye te moutre fò l koupe prepis la voye jete, ebyen pou li kapab, kòmsi la kenbe peni an pur. Ebyen se sa sa vle di. Nou kòmanse konprann tou, kouto a ki koupe prepis la, se lapawòl li reprezante k ap retire enpite a. Alò, e sa k fè Jezi di, pa bliye, enpite a se nan lespri nou, peche a se nan nanm nou, se nan panse nou. E sa k fè li di lachè soti nan lachè, lespri soti nan lespri. Sa vle di ke nan lespri w, nan kè w, Bondye pral fè travay la. Pa sezi si mwen di ou se pou nou fèt yon dezyèm fwa. Ou pa pral nan oblije tounen nan vant manman w, se pa sa Bondye ap pale, men fèt yon dezyèm fwa. Lè w te fèt nan vant manman w, David di, je suis né dans l'iniquité, ma mère m'a conçu dans le péché, ou fèt avèk enpite. Mentnan, fòk yo retire enpite sa a, paske David kontinye pou l di, mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Pa sezi si mwen di ou se pou nou fèt yon dezyèm fwa. Fò w refèt, fò yo retire enpite a, fò yo koupe prepis la. Van an soufle kote l vle. A, nou vin wè e pa bagay fizik menm. Van an se yon van k ap soufle, en. Ou tande bri l, l ap fèt ki sa k van? Levanjil, l ap soufle, ou pa konn nan kè ki moun li pral fè travay. Men ou pa bezwen konnen ki bò l sòti ni ki bò l prale. Se menm jan an, sa vle di pa gen moun ki wè lè yon moun ap ne de nouvo, paske se yon bagay ki fèt espirityèl. Men, ou pral wè moun nan ne de nouvo, paske ou pral wè l ap mennen yon vi de propreté, de pureté, de sanctification, yo anlve enpite ki te nan lavi l la. Se menm jan tou pou yon moun tou ki fèt nan lespri, paske se yon bagay ki fèt, se yon mirak ki fèt lakay moun nan, epi w wè moun nan chanje. Lè sa a, Nikodèm di li, kijan sa ka fèt menm? M pa konprann. Ebyen, Jezi kontinye reponn li pou l di, pèsonn pa janm moute nan syèl la, esepte moun Bondye voye nan lachè a ki desann soti nan syèl la. Moun sa ki yo voye dan lachè a, asavwa Jezi yo voye pami lèzòm, se sèl li menm ki moute nan syèl, ki pi, ki sen, e se atravè li menm sèl yon moun tou kapab ale nan syèl. Li di, se sa k fè l di, menm jan Moyiz te leve sèpan an ki te fèt nan bwonz lan byen wo sou yon poto nan mitan dezè a, konsa tou, Pitit lòm nan gen pou li leve, ou konprann, oubyen konsa tou, yo gen pou yo leve moun Bondye voye nan lachè a byen wo tou. Y ap pale de lakwa, kote ke Jezi pral leve byen wo, e tout moun ki gade Jezi a lakwa, ki kwè Jezi te mouri pou peche yo, ki kwè Jezi ka netwaye yo, kapab sanktifye yo, kapab pirifye yo, ebyen, y ap sikonsi. Tout moun ki mete konfyans yo nan li va gen lavi e ki p ap janm fini. Pa bliye mikwòb la ki nan lòm nan, se touye l touye lòm, ou konprann, li ka bay fi a kolik, li ka bay gason, ou konprann, li touye lòm, eksetera. Ni mikwòb ki lakay fanm, ni mikwòb ki lakay gason kapab touye l, men fò Bondye vini pou l anlve mikwòb sa a. Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a, wè, pou yo tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo, okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini. Alò, nou vin wè ke nan pwokreyasyon sa a, lè yon moun genyen, lè Bondye antre nan kontak espirityèl avè w, li ba w yon pitit ki se Jezi. Amèn. E wè, gen rezilta tou, tout moun ki sove yo gen Jezi ki vin pitit nan lavi yo, ki fè yo vin pitit Bondye tou. Alò, nou kontan pale sou sijè sa a avèk ou e nou prè pou nou kontinye avèk ou nan yon lòt emisyon Konesans sou pawòl Bondye.